sa, ebyen, jodi dimanch 16 fevriye 2025 la, nou gen bandi ki anvayi vil Kenskòf, nou gen depite, ansyen depite Kenskòf la ki se Alfredo Antoine t ap bay plis eksplikasyon nan Alo Henry. Epi nou gen 2 sòlda nan lame Dayiti ki tonbe, bandi yo anvayi Kenskòf depi byen bonè nan maten. Ann tande Guerrier Henry k ap bay plis detay. Seguimos expandiéndonos. Más sectores de San Francisco de Macorís están conectados a la Pou se silans ki genyen avèk otorite yo, e paske sitiyasyon sa a dire e kèlke jou ke sitiyasyon sa la. Nou ap mande lapolis avèk otorite FADH yo pou yo kenbe fèm pou pèmèt ke yo ranfòse youn nan pwen estratejik nou ta kapab di anndan komin nan, li anba kontwòl bandi. Paske yè swa vè 2 zè 30 rantre bò 3 zè di maten, bandi yo fon aso sou espas la kote ke te genyen 2 sòlda FADH avèk 2 manm de BSAP ki te nan espas la. Antre bandi yo ansanm avèk mesye yo, genyen nan mesye lame yo ki touche pa bal, genyen nan ajan BSAP yo. Bon, Meni, se kanmenm pwoblèm kominikasyon an ki ap repete de tanzantan. E bon, nou ka konprann sa. Kesyon kominikasyon k ap repete de tanzantan. Alo? Wi, wi, majistra, n ap tande w. N ap tande w, majistra. Wi, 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 wi. Sa vle di ke aktyèlman la, majorite moun santrevil Kenskòf, yo kite lakay yo. Sa ki desann Petyonvil a pye, sa ki kouri al nan lòt andwa. Fò m di w, aktyèlman la, la situation est vraiment catastrophique. Sitiyasyon an li vrèman konplike anndan santrevil komin Kenskòf. Majistra Massillon, m konn sa w, ou sonje dan premyè entèvansyon ke n fè, ou mete on structure de sécurité, ou mete on sèvis de ransèyman nan komin nan, enfòmasyon vini a tan reyèl, tretman yo fèt, epi ou menm ou difize enfòmasyon yo. Men, majistra, mwen menm, m pa konnen non, mwen, kominikasyon yo koupe ankò. M vin pa konn sa pou m di majistra Massillon pou efò m konn majistra fè pou komin nan pa tonbe la. Majistra o final on fè kwa? Kisa n ap fè? E bon, konprann, on jèn gason ki kanmenm sakrifye vi l pou zòn li. E mwen menm petèt m vin dekouvri majistra two ta, men se yon nèg ki fè anpil sakrifis pou zòn bò lakay li. E men malerezman, oo bagay sa yo tris wi mesye, tris. Bagay sa yo tris, se youn nan pi gwo kou ke m pran depi moman sa yo, ok, se youn nan pi gwo kou ke m pran. E gen moun ki te gen dwa di men Guerrier Henry poukisa w rele l kou? Wi, se yon gwo kou m pran paske anfèt e m te toujou panse ke m pa t vle, m te konnen ke nèg yo pa t gen volonte a, m te konnen ke nèg yo fè pati de chema a. Wi, wi majistra, wi kominikasyon ekstrèmman difisil, m pap kenbe w twòp, men prezantman majistra kote e kote polisye yo ap e militè yo ap pran swen? Wi, prezantman y ap pran swen ansanm avèk ajan BSAP ki te blese pa bal yo. Epi m panse ke jwèt pou lapolis paske atribisyon pa l se pwoteje sèvi e m panse ke ke l te cha, ke l te bakòp ki vini, paske se operasyon pou mesye yo fè. Se operasyon pou pèmèt ke yo entansifye operasyon yo, pou pèmèt ke yo kapab jwe wòl yo, ki se pwoteje e sèvi, paske sa se wòl pa yo, ke yo jwe kou mèt Janjak, antre nan espas yo, pou kapab fè pye sòl, pou kapab vin a blende. Men m sonje te gen blende nan zòn nan majistra. M sonje te gen plizyè blende. Pou kapab itilize tout, wi gen blende men pandan blende yo la se itilize yo a bon esyan e fè penetrasyon pou pèmèt ke yo kapab deloje bandi yo. E aktyèlman nan zòn Teleko a la e wout ki mennen aksè avèk Teleko a Aktyèlman la, daprè enfòmasyon ke yo ban mwen, se ke yo vide lwil nan wout la. Sa vle di ke kounye a la pou blende oubyen bakòp rive, fòk yo itilize dot mwayen pèmèt ke yo kapab rive pou yo sène bandi yo, pou yo deloje yo nan espas la. Sa vle di bandi yo gentan ap itilize de estrateji pou lapolis pa rive vin jwenn yo. Wi, yo gentan ap itilize estrateji, paske se sa yo di m la a, kòm enfòmasyon ke m genyen, yo di ke yo vide lwil sou wout la, zòn Mòn Tranchan, zòn ki pou monte al bay sou Teleko. Mwen aprann tou gen yon ajan BSAP ki genlè yo ta tiye, boule menm, selon enfòmasyon yo. Wi, se enfòmasyon sa a ki mwen genyen tou, ki rete a konfime. Men lapolis prezan nan moman n ap pale la e nan vil, nan centre ville Kenskòf. Bon, e kominikasyon pa kenbe, m p ap kenbe majistra twòp e ban mwen e kanpe kominikasyon sa e paske la li difisil. M pa bezwen rele majistra ankò e kominikasyon an difisil. Bon, e mwen aprann genyen lapolis ki, paske yo di m ke DCPA te monte anlè a, men ou wè bandi yo gentan ap itilize de estrateji, se sa wi. Bandi yo gentan ap itilize de estrateji, yo okipe yon espas nan dans les hauteurs, epi pou lapolis pa vin pran yo, majistra di li gentan gen enfòmasyon nèg yo ap vide lwil sou wout lan. Ou gon idyo nan tèt on polis, ou gon enbesil ki nan fòs lame dayiti, sa yo toutouni yo pa gen, ay m pap kontinye pito m kanpe paske dimanch maten m paka fè tèt mwen sa, banm kanpe pito paske m paka fè tèt mwen sa, paske sa m pral di yo la li ka deranje li ka twòp pou yo, banm kanpe pito e m pa vle al di de bagay ki pou kanmenm deranje, pito m bay vag. Pito m bay vag pou pèsòn ni pa voye manda ban mwen, ni anpeche m sikile anndan peyi m. Men se mwen k konnen egzatteman ki kase m ta kase met nan men bann blofè sa yo. Ou konprann? Kòman w vle e gad kòmsi ti nèg sa yo rele ti bandi a sapat la. Li gen tout kalite estrateji tandike gon bann enbesil, gon bann voryen ke w ap peye, epi humm m pa ka, m pa ka fè sa maten an non, m pa ka, sa li twò bonè, m pa ka fè sa, m pap ka, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa. Nap mande moun kenskòf moun kenskòf k avèk nou sou Uni FM yo kapab kòmanse rele nan 37 11 87 34 2 moun kap kite espas yo rele pa WhatsApp oubyen dirèk, dirèk la yon ti jan difisil men m pa ka m pito m pito kanpe retransmisyon paske anfèt li yon ti jan nève m. Li yon ti jan nève m paske m pa konn depi kilè wap pran de risk epi idyo yo ap touche, enbesil yo gen kòb yo nan men yo epi yap pase w nan tenten. Nèg yo se eksprè yo fè. Ok, se yon konplo e pa konsekan o final m gen enpresyon pito yon nonm kòmsi w rele yon chèf gang pou di chèf gang nan monchè banm ti enfòmasyon sa bagay la ye. Li pi fasil. Chèf gang nan m gen enpresyon li pi fran. Li plis veridik lè lap eksplike w sa kap pase a ke motherfucker leta a. Bon m pa ka kontinye non mo yo kòmanse pa kòrèk. Ekskize m pou mo sa silvouplè J'enlève. E fò m kontwole sa tou, fò m kontwole emosyon an. E dakò? Ok. Dakò? Epi gon lòt bagay tou ke lanmò 100 jou kòmanse fè la. Lanmò 100 jou kòmanse egzekite de moun nan kwadèboukè. Lanmò 100 jou kòmanse egzekite de moun nan kwadèboukè selon enfòmasyon ke m gen. Ok? Dakò? Hum. Dakò? Antouka, nou pran nan yon gwo konplo. Nou pran nan yon gwo konplo. Nou pran nan yon gwo konplo. Mesye, kòmsi pou Ayiti, pou Ayisyen rive nan nivo sa a. Kòmsi nou pa gen anyen, absoliman anyen kòm fyète pou sa nou te vo, pou nou desann nan dimansyon sa a. Pou lè la nou rive. Kòmsi pou peyi a pa gen moun konsa? Hum? Pou peyi a pa gen moun konsa? Li pa kòrèk. Li pa kòrèk. Antouka semèn sa m ap pran poz ankò. E kòmsi wè pa itil anyen. Mwen, mwen toujou di moun sa, objektif pa m se viv nan peyi m. Men, m santi, e pa, m gen enpresyon, e pa, djòb mwen an e pa sa li ye. Djòb mwen an pa sa. Ok. Men, li tris. Li tris. Ok. Li tris. Li ekstrèmeman tris. Mwen menm mwen pa. Se pou yon gwoup nèg monte yon asosyasyon konsa pou yo fini avèk yon peyi. E pou konn sa k di a, yo tout konfòtab. Tankou Ramo abite Mòn Kalvè, men Ramo se yon lame. Ramo Normil se yon lame li gen avè l. Minis defans lan pa egzanp, misye se yon lame li gen avè l. Mwen m pa konnen non nivo patriyotis mwen pour ce pays li ale au delà de èt mwen kòm moun. Men ou menm ou pa ka fè ou pa ka fè peyi a sa. Maten an la pou n pèdi e Kenskòf. E wè majistra Massillon se yon nèg ki se yon veritab ayisyen dans l'âme. Misye renmen peyi l. Ban m wè si m jwenn Alfredo e Antoine la pou m wè si m te ka fè yon ti pale avèk Alfredo. E men men l pa kòrèk. Ok. Li ou konprann? Li vrèman pa kòrèk. Ban m al fè yon ti pale avèk Alfredo Antoine. Se youn nan nèg ki renmen lakay li tou. Dayè lè w pale de Kenskòf ou pale de lavi d'Alfredo. Ou konprann? Sa vle di lè w gen Alfredo, Antoine, de nèg kòmsi Massi, nèg ki renmen lakay yo, peyi yo, epi pou nèg la ap konstate lakay li, peyi l ap fini konsa. E depite Antoine, bonswa, mèsi ou avèk mwen e sou e ou an dirèk avèk mwen sou Uni FM e ou an dirèk avèk mwen sou Alo Henry. Ebyen Alfredo, la nouvèl li tonbe maten an nèg yo pran Obliyon e mwen konnen lanmou pa dayè Alfredo gen 2 lanmou misye renmen Ayiti men li fou damou pou komin Kenskòf ke jodi an nap gade avèk enpwisans tout moun ap konstate zòn sa ap pèdi. E DP bonswa, bonjou, mèsi paske w avèk nou maten an. Bonjour Mesye Guerrier Henry, bonjour à tout auditeur et internaute kap tande nou. Map di pou oditè yo, entènot yo ke depi 4 è 30, 4 è, 4 è 30 du maten, bandi anvayi yon zòn estratejik ki se Obliyon, kote gen yon baz antèn de plizyè enstitisyon nan peyi a, yon zòn estratejik e se Ministè defans te fè le devwa pou l te voye yon kontenjan militè anlè a e depi plis ke 3 semèn, vu enpòtans zòn sa a, men on dirè ke pwisans de feu bandi yo ta pi pwisan ke lame e donk nèg yo rive pran kontwòl. Pou le moman yo pran kontwòl zòn estratejik sa e genyen yon sit ki se yon sit ekolojik ki sou plizyè ekta de tè ki se yon fèm ekolojik Wind Farm ke bandi yo anvayi ki limitwòf avèk Teleko pou moun ki konn Kenskòf byen. Donk se lè w ap monte nan mòn nan w ap wè antèn sa yo, se antèn sa yo ki domine vil lan e vil la a mwen de 5 a 6 minit de kote mesye yo ye la pou le moman e gen 2 ajan gen 2 gad FADH ki rive touche pa bal e ke yo rive lopital avè yo pou le moman. Mwen aprann tou depi bonè maten an Alfredo Antoine genyen sitwayen k ap viv nan centre ville Kenskòf yo, yo kite zòn nan anpil ladan yo oblije kouri desann sou Petyonvil, Tomasen etc. E kouman ou menm kòm ansyen depite, rejyonalis, kouman ou ap viv sitiyasyon sa maten an la a? Monchè se avèk yon. santiman de pwisans, ou konprann? Donk, ke w ap gade popilasyon an k ap kouri adwat agoch, yo pa konn kote yo prale, konprann? Paske bandi anvayi yo a 4 è edmi di maten, tout moun ap kouri kite vil la, ou konprann? Donk, monchè, se de bagay ke moun yo pa janm viv, paske men kisa k mennen la tou, Guerrier? Depi plis ke 3 semèn bandi okipe yon zòn ki se Kalfou Bèt e zòn ke yo rele Kavri nan pou ale bò Belo. Donk yo okipe l, lapolis kontante l bloke zòn nan nan zòn Gode pou ke yo pa travèse nan machin. Pandan yo fè plizyè tantativ doperasyon, men 3, 4 èdtan, 5 èdtan aprè yo kite, bandi yo ap renouvle yo an minisyon, gason ap sòti nan zòn Kafou, zòn Matisan monte vin ranfòse yo, e lapolis li menm pa genyen yon operasyon konstant k ap fèt. Donk si pa gen operasyon k ap fèt konstamman kont bandi yo pou ke katouch, minisyon ke y ap itilize a rive fini pou zam nan tounen yon bout fè, paske kote yo ye a, se pa elikoptè k ap pote katouch ba yo. Donk se wout ke yo fè. Ok, donk m ap pwofite de mikwo w, mesye Henry, pou nou lanse yon apèl ke tout chofè mota, tout chofè moto yo rete lakay nou, kite vil la sèlman pou ke lapolis, machin lapolis, machin FADH, lame Dayiti, e anbilans kapab sikile. Tout moun rete lakay yo, bay lapolis zòn nan pou opere paske kote mesye yo ye la, fòk lapolis fè sentire zòn nan, bandi yo pa gen le chwa. Donk depi gen batay o fwon, depi gen batay o sòl, donk bandi yo pap kapab echape. Ok, donk kite vil la, pa piga moun yo ap sikile a moto paske moto yo sèvi de moto pou ap pote katouch pou bandi yo, de moto k sot lòt kote. Donk lapolis pap gen mwayen pou ap idantifye tout chofè moto nan moman an. Donk fòk lapolis mennen de vas operasyon de konsè avèk lame paske depi yo kite donk 4 è, 5 è, 6 è di swa rive, donk mesye yo pèdi, nou pèdi kontwòl vil la totalman e y ap anvayi sou Petyonvil. Wi, e ou sot presize sa la, dayè Kenskòf ou konnen l trè byen, bon pa sèlman Kenskòf, ou konnen tout zòn an wotè sa yo nèt, rive jis ka Lewogàn. Epi Alfredo, mesye yo pa itilize de veyikil pou yo soti Kafou, se kanmenm a motosiklèt. Lapolis te gen posiblite kanmenm un peu plus bas verouye espas la pou ke nèg yo pa. Men, èske w konstate ou menm, èske w konstate de estrateji tou? Èske w wè sa ou menm lapolis met de estrateji, mete de plan? Non, pa gen, non, ekout, kote mesye yo pran la, se dènye kote pou yo ta pran nan men ni lame, ni lapolis. Se vre ke lame a gon efektif redwi, men lapolis te dwe, si lame a rete anndan baz la, men zòn ki bay aksè avèk baz la, fòk lapolis ozanviwon gran aksè, gran aks yo te konnen l. Donk lè mesye yo ap sòti kote y ap sòti a, e Henry, ou konnen se nan fènwa, pa gen elektrisite, nèg yo se telefòn limen, peyizan ki nan tèt mòn yo ap wè ke delegasyon moun yo k ap rantre. Ou konprann? Men, e èske lapolis pa gen mwayen sa a, estrateji sa a pou yo mete atè pou yo rive pran bandi yo? Zòn ou sot di, zòn y ap sòti a se a moto e dèfwa se a pye. Dèfwa se a pye, dèfwa se a pye. Se a pye pou yo pote minisyon, pou yo pote zam. Donk, men lapolis konnen l. Lapolis konnen l. Ou pa kapab se nan blende pou w rete nèt. Donk toutotan ke se blende w ap bay, donk bandi ap annik anvayi w, l ap pran w. Donk gon sèvo o nivo lapolis la menm, m gen enpresyon, ki ap di mesye yo se blende pou n voye, kite polisye yo anndan blende, anndan blende, ki koz ke pòch de bandi yo ap eparpiye atravè tout peyi a. Ok, donk lè yo gon strateji, èske ap kapab gen blende nan tout peyi a pou sekirize peyi a? Non. Donk mesye sa yo, yo pa fè ekòl de polis, yo pa fè ekòl militè, se de bandi ki a sapat, donk yo pa ka gen plis estrateji ke lapolis. Wi, jisteman, wi, wi, Alfredo, se sa petèt yon moun pa konprann. Imajine w m sot pale a majistra Massillon ki gentan eksplike ke mesye yo lage lwil sou wout la kounye a. Sa vle di w wè yo gentan estrateji. Nan tèt mòn nan. Yo gen estrateji. Nan mòn pou yo monte, ki monte nan Telekou a gentan gen lwil ki anvayi l, blende a pa ka rive. Donk gon tèt pansant. Nan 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 sa. A 4 è edmi di maten, yo deloje. de baz militè, de militè ki nan zòn yo deloje l e yo gentan jwenn mwayen pou yo mete lwil nan mòn nan pou fè ke veyikil sa yo pa kapab monte. Donk, lapolis se mete pye w atè. Ok, donk son chwa pou nèg fè pou polisye, pou militè. Ok, chak moun nan lavi a chwazi metye ke l renmen. Lè w fè metye zam, ou bay vi w pou peyi a, w ap defann drapo peyi w. Donk m panse ke direksyon jeneral lapolis la, kounye a se mete pye nou atè. Sispann rete sou kaye ak plim, CSPN, chak segond, minis enteryè monte Kenskòf, minis jistis monte, e kèlke semèn aprè, men komin nan se anvayi l anvayi. E pa bliye Alfredo, enfòmasyon sa yo, depi lontan y ap sikile ke yo te bezwen pran Kenskòf. Ou sonje 17, 18 te gen tantativ pou te monte Kenskòf deja, e nèg yo te gen pwoblèm lojistik, machin te an pàn avèk yo, te gen bwa kale ki fèt. Sa vle di enfòmasyon pou pran vil Kenskòf, sa gen kanmenm plis pase 3 mwa, 3 a 4 mwa depi l ap pale. E li vin yon reyalite jodi a. Plis pase 3 a 4 mwa, e answit, la mairie de Kenskòf pran tout mezi prevantiv ki te dwe genyen, paske enfòmasyon an vini jwenn yo. E a note ke o nivo meri Kenskòf la pa gon sèvis dentelijans ke yo gon lajan ke ministè enteryè ba yo pou yo fè entelijans. Donk se ministè a ki ta dwe enfòme meri a men ki dispozisyon pou l pran, paske yo menm yo gen sèvis dentelijans. Alòske meri a fè le devwa, li pran dè mezi prevantiv, li anonse otorite yo men kisa k ap fèt, men mesye yo ap rantre sou vil, sou Kenskòf, men nan ki zòn yo ye, anyen pa fèt. Èske w konprann? Donk, èske se sitwayen yo, de pezib sitwayen, de peyizan, epi de krim odye k ap fèt, yo menote de moun, de oktojenè, de moun ki gen 80 ane, moun ki nan 70 e plis, yo menote yo, yo tire yo, Guerrier. Se de krim odye a nul autre pareil k ap fèt nan kominote a, nan zòn Kalfou Bèt kote mesye yo te kòmanse mete dife. Moun yo andedan kay yo, fèmen yo, mete dife a tout moun yo nan kay yo. Donk lapolis se a, baz direksyon jeneral lapolis la se a mwens de 15 ou 17 kilomèt li ye de Kenskòf. Donk si bandi ap, bon, m p ap menm pale de sa, paske Solino, Solino pi pre lapolis la ke Kenskòf. M p ap menm fè konparezon sa. Non, men diferans lan se ke Solino te konekte avèk de zòn ki te gang deja. Solino konekte a Dèlma 2, Solino konekte avèk Bèlè. Men kanmenm pou nèg yo soti jis kote yo soti anba Kafou pou file monte pandan tout tan sa, se tout yon kanpay. Yon kanpay de 21 jou. Epi sa m te ka di tou, Solino se yon bidonvil. Solino se yon avèk Kenskòf, ou konprann? Pa gen bidonvil, wi, wi, gen sa. Sa vle di ke se tout yon kanpay de 21 jou nèg la fè, l ap mache, l ap mache, l ap mache jiskaske l rive vin jwenn ou. Se sa k pi di a. Solino, se ke, ou konprann, se 21 jou de kanpay ke nèg la ap fè jiskaske l rive la. Tout peyizan ki nan zòn kote mesye ap pase sou wout yo, yo rele, yo di men yo wè de moun enkoni ak gwo zam nan men yo. Peyizan yo enfòme e se kazèk ki nan zòn yo. Kazèk yo di lameri, lameri pran pozisyon. Komisarya Kenskòf podyab li tou, on komisarya pa gen okenn mwayen pou kantite gason ki vle vin fè aso sa yo pou yo. Donk se direksyon jeneral lapolis, se DCPA, se direksyon depatmantal ki pou voye ranfò Kenskòf. Donk komisarya an li menm, se li kapab bay komin nan de rezidan ki nan komin nan sekirite an tan nòmal. Paske Kenskòf pa t yon komin kriminojèn pou te di ke gen de gwo krim òganize ki ap fèt nan zòn nan, ki ta nesesite de gran efektif polisye. Non, pa t gen sa. Donk se te yon komin pezib. Donk komisarya Kenskòf pa gen mwayen pou l fè fas avèk aso sa, si ke wo eta majò lapolis la pa vini an oskous, an sekou avèk komisarya. Antouka, mèsi anpil. E avan menm ou ale, m ap pwofite lanse apèl sa a pou komin nan, de polisye ki se rezidan, ki se moun Kenskòf, ki nan de inite espesyalize, fòk direktè lapolis la fè apèl avè yo, paske yo menm yo konn konfigirasyon zòn nan, yo prè pou yo ale. E m rankontre plizyè. ki nan inite espesyalize. Yo prè pou yo ale si ke Direksyon Jeneral Lapolis la fè apèl avè yo, y ap sèvi de gid avèk de twoup polisye ki kapab enfiltre zòn nan pi fasil. Fòk mesye yo mete estrateji atè e m ap lanse yon lòt apèl pou tout chofè moto aktyèlman ki nan Kenskòf rantre lakay yo, kite sèlman machin lapolis, machin Fòs Ame Dayiti e anbilans ki dwe sikile. Tout moun, tout machin prive rete lakay nou, kite ke lapolis mennen operasyon paske si n kite ke bandi yo enplante yo jodi a la nou pèdi komin nan e y ap avanse sou Petyonvil, se fini pou la rejyon metwopolitèn. Mèsi anpil, mèsi anpil Alfredo Antoine. Si gen enfòmasyon pa ezite rele nou. Mèsi anpil e a byento. Mèsi, mèsi a byento. Vwala e Alfredo Antoine nou te sou ki te avèk nou sou Ini FM. Nou pral fè e bon la mwen pran responsablite an e kite mwen pran responsablite a e banm pran responsablite a kareman. J'appelle Rano Rameau Normil. J'appelle Rameau Normil. M espere l reponn. J'appelle Rameau Normil. J'assume. Sa e nimewo Normil Rameau k ap sone la. J'appelle Rameau Normil. Ok. J'appelle Rameau Normil. Direktè jeneral polis. Ok. J'appelle Rameau Normil. E m gen enpresyon m pral bay nimewo Normil wi. M pral bay nimewo Rameau Normil an piblik pou moun yo se Rameau Normil pou yo rele. Ok. M pral bay nimewo Rameau Normil. Il ne répond pas. Ok. Il ne répond pas. M pral bay nimewo Rameau Normil an piblik, moun ke moun yo rele Rameau Normil pou yo di Rameau Normil de quoi il en est. Ok. M pral rele minis defans, Jean Michel Moïse, minis defans, pou rele l an dirèk. Bonjou minis, kòman w ye? Bonjour. Minis, ou an dirèk avèk nou sou radyo paske bagay la di. E mwen depase. Wi, mwen de, men minis, minis, peyi a deplase pa les événements, je suis désolé. E mwen okipe kounye a Guerrier, m pa ka fè entèvyou avèk ou kounye a, ekskize m. Minis, minis, sitiyasyon difisil, nou depase pa les événements. Men m di w Guerrier, m ap jere yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, m pa ka fè entèvyou avèk ou, ou pa ka mete m dirèk mwen. Non, men èske w ka pwomèt peyi a kilè w ka fè yon ti pale avèk yo? Ekskize mwen, m pa ka reponn ou kounye a, fò w tande tou. Wi, men èske w ka pwomèt yo ke w ap pale avèk yo yon lè kanmenm? Ou an dirèk? Li fèmen. Ok. Animal nan mal, li nan mal nèt. Ban m retcheke sou Rameau ankò. Pa gen blag. M ap rele tout moun la nèt an jeneral. Animal nan mal, li nan mal nèt. Rameau, Rameau voye apèl la ale. Pa gen pwoblèm Rameau. Ok. Pran responsablite nou. Animal nan mal, li, m voye, m gentan voye imaj yo deja bay, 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 bay minis lan. M voye imaj yo. Animal nan mal, li nan mal nèt. Ki lòt moun pou nou rele ankò? E Gérald Gilles. Nèg k ap manje lajan peyi a. Gérald Gilles. M ap rele tout moun nèt maten an la. Animal nan mal, li nan mal nèt. Èske n dakò avè m? Louis Gérald Gilles. Louis Gérald Gilles. Animal nan mal, li nan mal nèt. Mesye, arete m fè tout sa n vle. Apre sa, voye nimewo Voltaire pou mwen. Tout moun yo nèt. N ale. N ap rele tout moun nèt an jeneral. Nèt, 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 nèt. Depi moun ki gen kòb peyi a nan men l, k ap manje yo. Voye nimewo Voltaire pou mwen. Voye nimewo tout moun yo nèt. Fritz Alphonse Jean. Ann ale. Si yo, depi tout moun, depi yo okipe yo nan reyinyon, pa gen pwoblèm. Voye nimewo premye minis lan pou mwen tou. L ap manje gèp maten an la a. Ok. Gérald Gilles pa reponn. Pa gen pwoblèm. Gérald Gilles pa reponn. Ok. Gilles pa reponn. Pa gen pwoblèm. Gérald Gilles pa reponn. Kiyès ankò? E Gérald Gilles pa reponn. Ki moun ankò? M pa gen lòt moun m konnen ankò non. Leslie Voltaire. Ki nimewo Leslie Voltaire? Ki nimewo Leslie Voltaire? Voye nimewo Leslie Voltaire mwen. Pa gen afè yo. Epi yo toujou nan reyinyon. Toujou nan reyinyon. Reyinyon pou kisa w pa konprann. Lè m di nou nèg isit e vagabon yo ye a. M tande yo toujou nan reyinyon. Reyinyon kisa? Reyinyon k ap, ok, reyinyon w ap diskite kisa? Voye nimewo premye minis lan mwen. Ok. Non m pa, mo malandren an m pa renmen l. Ok. Yo toujou nan reyinyon. Kiyès ankò? Men, Laza pa reponn. Ok, pa gen pwoblèm. E, pa gen pwoblèm. Nèg ap manje kòb leta, lajan nèg a nan men ni. Nèg a di w pa, menm jounalis m pa ye la nan sa m ye la zanmi. Fè jounalis, nèg a di, non monchè jounalis ou ye kominikasyon w ap fè, ou pa ka kòmsi rele l dirèk, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa, m pa nan planifye anyen. Ban m pran Michel-Ange Louis Jeune. Michel-Ange Louis Jeune. Nèg la di non fò n te planifye. Pa gen okenn planifikasyon. Dayè kote w ap dòmi an la e lajan m ki peye w. Telefòn ki nan men w e lajan m k achte l. Ok. Machin w ap woule a e lajan m k achte l. Dayè mouvman an fò l egzakteman jan l ye a. Pa gen afè jounalis k ap regle la eksetera, kominikatè, dewontoloji, pa gen anyen. Toutouni. Pa gen okenn dewontoloji, pa gen prensip nan radyo, pa gen pa gen bagay sa. Voye nimewo, kòmanse voye nimewo nèg yo mwen non. Voye nimewo Fritz Alphonse Jean ban mwen. E m pa gen nimewo moun yo non. M pa konnen yo tou. Ban m tcheke sou Ramon ankò. Se Ramon an m ta renmen, m ta renmen konn sa l ap di la maten an la. M ta renmen konn sa Ramon ap di a la maten an la. Ou wè, Ramon voye apèl la ale. Ramon, si w pa reponn, m ap difize nimewo a pou peyi a rele w. Paske ou vini la nan tèt yon polis depi konbyen tan? Tout moun te di gon pwoblèm materyèl, tout kawòt ou nan men w, lajan ou nan men w, w ap touche, epi w ap pase moun nan tenten. Mezanmi, ban m fèmen, ban m fèmen sa m ale. Se ke m p ap ba w manti, gen bagay ka rive maten an la, m pa ta swete l rive. E. E. Wè, ou konn Lionel Lazarre di mwen, si se pou dosye Kenskòf la, mwen poko ka pale sou li. Bon, misye tèks mwen. E. Bon, ban m di nou yon bagay. M pa bezwen kontinye fè sa m ap fè a la. Ok. M pa bezwen kontinye fè sa m ap fè a. Ban m ba n blag a peyi n tande. Ok. Ban m ba n blag a peyi n. Rameau Normil, bonsoir. M an dirèk. Kòman w ye? Li fèmen. Li sot rele la l fèmen. Rameau Normil sot rele la epi l kouri fèmen. Rameau Normil sot rele la epi l kouri fèmen. Rameau Normil sot rele la l kouri fèmen. Misye fèmen. Misye kouri fèmen. E Andresol. Ban m rele Andresol. Voye nimewo Andresol pou mwen tanpri. Wi m gen nimewo Andresol. Men ou konn sa k ap fèt peyi sa e pito moun bay vag tande. Mèsi anpil e Ja kòman w ye? Ban m bay vag tande. Dènyèman m te di w yon bagay. M ap pran yon bèl poz nan mikwo. Paske sa yo m ap fè la yo ka gen de konsekans sou mwen pèsonèlman kòm moun. E Ok e pito m bay vag. Jeannette bonjou kòman w ye? Mèsi paske w ap tande m maten an. Ban m bay vag tande paske ou konnen gon manti m panse m ap bay tèt mwen ki pa. Gon manti m ap bay tèt mwen, m panse ke ki m ap eseye gade kijan yon nonm ka eseye fè yon peyi, epi l pa sa. Ou konprann? E mwen pa konnen men, kòmsi nou manke moun, nou manke diyite, kòmsi ou wè sa k rive maten an la, l fè m mal anpil. Li fè m mal anpil paske 21 al pale avèk le pape pou l mande vyèj mirak vin ede l. Èske w wè jan Leslie Voltaire ka pase moun nan? Èske èske w wè jan nèg yo ka pase moun nan tenten? Hein? Èske w wè jan nèg yo ka pase moun nan tenten avèk yon fasilite? Kòmsi ça ne veut rien dire, nèg la kanpe kòmsi l ap pase w nan betiz. Epi w konn sa k pi di an? Chak jou, depi yon avyon ateri, Ayisyen gen espwa. Depi yon avyon ateri, moun yo kòmsi w santi moun yo bezwen yon soulajman, moun yo bezwen kòmsi posiblite pou yo vire won. Chak fwa w tande sa, kòmsi moun yo anvi viv. Ou konprann? Moun yo anvi viv. Antouka m panse ke m pa konnen non fò n chache yon jan pou n soti. Paske nan sa n ye a n difisil. 21 jou! Epi sa k di yo tout nèg yo okouran. Epi yo kite kòmsi zòn nan. Maten an, ti mesye gang yo, yo gentan fè estrateji, yo vide lwil nan wout la, e ke jodi an lapolis pa gen posiblite pou l rive. E gen yon zanmi ki di èske se Ramo k pwoblèm nan? Gen yon zanmi ki di èske se Ramo k pwoblèm nan? Ban m pran zanmi sa an dirèk. Ban m pran zanmi sa an dirèk. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen wi Guerrier, kòman sa te ye? Trè byen. Kesyon nan, èske se Ramo k pwoblèm nan, se sa? Wi. Ok. Èske w gen pitit? Wi, mwen gen pitit. Konbyen timoun ou genyen? Mwen gen youn. Ok. Si pa egzanp timoun ou an leve maten epi l grangou l pa ka jwenn manje, se li k pwoblèm nan oubyen papa l oubyen paran l? Paran k pwoblèm nan. Enben mèsi anpil. E Ramo k pwoblèm nan. Bye bye. E ok, osi senp ke sa. Osi senp ke sa. Ou wè lè w gen nivo, konprann. Osi senp ke sa. Ou reponn kesyon an. Èske w gen pitit? Wi. Si w leve le maten, timoun yo pa ka manje, timoun nan k pwoblèm nan oubyen ou menm ki pwoblèm nan? Enben ou menm ki pwoblèm nan. Si w se direktè jeneral polis, wòl ou se pwoteje ak sèvi. E ke ni ou pa ka pwoteje m, ou pa ka sèvi m, e mwen k pwoblèm nan oubyen ou menm ki pwoblèm nan? Permettez-moi de vous dire quelque chose, chers auditeurs. Pwoblèm nan pa menm gang nan non. Pwoblèm nan se cette volonté réelle ki pa egziste pou rezoud pwoblèm gang nan. Pwoblèm nan pa gang nan. Paske le problème est déjà identifié. Le problème étant identifié, moun yo mete pou rezoud pwoblèm nan, se ou k pou rezoud pwoblèm nan. Donk lè w pa rezoud pwoblèm nan, ou vin pwoblèm nan otomatikman. Ou ban m dyòb pou m bay rezilta, m pa ka bay rezilta, epi kiyès ki, mwen k pwoblèm nan ankò? Lè w rive fas a sitiyasyon sa w pa ka bay rezilta, minimòm nan se ke mesye m pa kapab. Men ou gen dwa di w, ou fout gen dwa di w pa kapab blofè. Désolé pour le mot fout, j'aurais pas dû. Mille excuses. ane a. Bann sangwen, paske anfèt lè yo ba w pòs, ou pa kapab, fò w di w pa kapab. Men ou gen dwa di sa. Yo, monchè m pa kapab. Ou pa ban m mwayen pou m fè l, m pa kapab. Epi, li chita la. Ah, Leta. Bèl machin nèg la, ajan sekirite l, ti fanm li bò kote l, Leta peye kay pou li, epi li rete l ap gade w. E sa k fout pi sanwont lan wi, nèg la kanpe l ap gade w, l ap konstate mizè w, epi li menm, li gon bann avantaj ki. Èske w konnen tout nèg ki minis eksetera, e machin blende yo ke yo fout genyen tonnè. E mwen k gen machin blende a nan men m? M gen ajan sekirite k avè m, pou men m pa menm ka desann ann Ayiti. Ou genlè panse maten an la, omwens 11 kole kole nan kò yon nonm la, ou panse l piti? E mwens 11 li ye la wi. Deyò a blanch wi. M pa ta renmen fè yon ti mache tou? E mwen yo peyi a? Kòb ou nan men w, tout afè w nan men w, e pa ou men ki mwen menm menm ki responsab. Mwen menm! E mwen responsab. 9 nèg ou mete la yo wap peye chak mwa yo ki gen posiblite pou yo chanje direktè mete direktè e mwen ki gen responsablite sa ou wèl fasil pou nèg chanje direktè mete direktè epi nèg la paka pèmèt ke m sikile mwen menm an e mwen ki gen responsablite sa. Paske anfèt, pèsonn pa di ke w ka vin bay rezilta. Men tanke w la w egziste, fò w fè sa w gen pou fè a. Didi chèf gang ki bezwen pran Kenskòf, li pa met tout mwayen disponib pou l pran Kenskòf? Depi lè Didi chèf gang bezwen pran Kenskòf? Premye aso a e le 17 novanm wi l lage l. Lè w sonje kamyon te anpàn, te gen mouvman bwa kale anpil e kanapevè e bon bon. Men depi kilè nèg la ap reflechi wi pou l atenn objektif li. Li fè yon dezyèm tantativ premye janvye, 5 è di maten, l al pase pa anba kafou Senwòk pou l moute Makako pou l te moute e anwo paske l konnen premye janvye se lè tout moun ap dòmi. Erezman te gen enfòmasyon k bay depi lè l ap deplase a. Epi yo pare tann li. Didi chèf Didi, Didi poko chèf gang, Didi se te yon nèg ki te nan baz Vitelòm, ki pran zam Vitelòm, Didi kase plizyè bank nan laplèn nan, Didi gen gwo lajan, men li pa vle anba okenn moun, l ap chache yon teritwa. Didi gang sa ap chache yon teritwa depi plizyè mwa e objektif li se Kenskòf. Li met tout estrateji, tout plan atè jiskaske l atenn li. Enben Didi sa a, Didi sa a, pou ekip gang li yo c'est un type génial, un type extraordinaire. Si l ka rive atenn kalite objektif sa ke l te genyen an pou gang li an vin anvayi Kenskòf. Enben ki objektif nèg sa yo nou peye a la a pou pèmèt ke jodi a m stat machin mwen, m pase Gresye m ale. Gresye genyen 9 mwa depi l fèmen. Gresye genyen 9 mwa depi l fèmen. 9 mwa depi Gresye fèmen. Hum? Bon m pale avèk Garry Alliance kounya. Gresye gen 9 mwa depi Gresye fèmen. Hein? Gresye gen 9 mwa depi l fèmen. Epi sa k pase? Gon bann sitwayen serye k ap viv nan Lewogàn ki bezwen sikile k al tout kote, yo pa kapab. Gresye gen 9 mwa depi l fèmen. M gon nèg la, lè w pran yon nèg tankou Garry Alliance, antreprenè, lè yon nèg a gen 9 mwa depi l fèmen Lewogàn, li pa ka desann Pòtoprens, li pa ka fè aktivite l. Bon sa Leta di l? Sa leta di moun leogane 9 mwa anfèt 8 a 9 mwa depi gresye fèmen kounya pou moun leogane ale fòk lal gran gwav poul peye bato. Garry monchè maten m pa tap rele w non men bagay la yon ti jan di kouman w ye Garry Alliance ou an dirèk avèk nou sou Uni FM ou an dirèk sou tout rezo Alo Henry yo kòman nèg ye? Monchè nou salye w Henry e monchè. Se fè sa, mwen gen gwo dosye brillan. Donk, se pa semèn sa, non, se yon fason pale pou m di w ke w egal a ou menm. Monchè Gary, nou pa gen chwa paske sitiyasyon difisil Gary, nou pa gen chwa. E ban m mande w kòm nèg Leyogàn, nèg ki renmen lakay li. Gary, 9, 8 a 9 mwa depi Gresye fèmen, Kisa yo eksplike nou? Sa yo di nou? Kouman moun Gresye fè sikile Pòtoprens? Kòman pwodui nou konn gen abityèlman pou nou kòmsi fè echanj avèk Pòtoprens oubyen al achte Pòtoprens? Kouman n jere bagay sa a? Di mwen. Ah sa wap di 9 mwa mwen menm mwen soti pòtoprens m soti pòtoprens depi 2021 nan premye jou matisan an ki ta pral renouvle viza e depi lè sa tou m pa met pye nan zòn sa donk monchè sitiyasyon li konplike dotan plis konplike. Nou sot konstate gen yon mechanste nan otorite yo ki pa vle pran responsablite. E w ap tande toujou gen de plenyen nan mitan avangadis yo nan fason moun ki responsab sekirite yo ap travay ke nou menm nou pa satisfè. Gade gen 2 komisè divizyonè ki pase ki nan chèf doperasyon Gresye ki baze Leyogàn. Se 2 moun efektivman ki gen enplikasyon yo, ki gen relasyon yo avèk gang. Premye a se te Fenel Sentin. Dezyèm nan se mesye Yacin ki te sot Jeremi, ke espri popilasyon Leyogàn fèk mete atè la. Donk, sitiyasyon an li vrèman konplike. Leyogàn jodi a la li se yon espas ki jere anpil nèg ki nan move zafè. Donk pa egzanp majistra Gresye a se li ki livre majistra e li ki livre direktè enspektè divizyonè ki te nan Gresye a. Kay nèg yo rete pa gen anyen pandan ke nèg sa yo kay yo vin kache Leyogàn. Donk nèg yo gen relasyon avèk move zafè tou. Ki vin lage m kapab di w. Alo Gary, kominikasyon ti difisil. Wi, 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 wi. Ki vin lage Leyogàn nan yon sitiyasyon m kapab di w trè enkonfòtab avèk anvole mesye gang yo ap fè atravè le peyi, patikilyèman jodi a Kenskòf, ki se yon lòt vwa ki de penetrasyon k ap fè moun ki bandi yo rive Leyogàn. E Gary, e Gary fò n di ke, fò n di ke Leyogàn li kanmenm kole avèk Kenskòf. Li yon ti kras limitwòf tou avèk Kenskòf. Li fasil. Gon vwa daksè ki pèmèt ke nèg a sot Kenskòf, li rive Leyogàn avèk fasilite. Se sa m di w la. Se sa m di w la. Donk sitiyasyon li konplike. Si n ap pran li nan kad sekirite, jan w sot ap di l nan konsènan pwodui moun yo, jodi a la, nou se pon brach. Donk yo pa rive pi lwen. Donk ki fè nou rive nan ensekirite li an. Donk nesesite yo pa aksè, yo pa dis rejyon sa. Donk sitiyasyon an li la. Gen de bagay teknik nou pa di nan swivan relasyon nou avèk komisarya a. Pou nou pa bay brèch Leyogàn, men sitiyasyon an konplike. Men Gary, èske sa, kisa k fè jiskaprezan wout lan poko janm rive? M sonje te gen de atak ki te konn fèt, m sonje de tanzantan te konn gen de operasyon k ap mennen pou yo deloje nèg Gresye yo, men sa rete konsa l kanpe. Kisa k eksplike bagay sa yo kanpe? Pa janm gen operasyon pou deloje yo. gen operasyon pou yo, pou yo pa vin sou wout nasyonal la. Nan moman anyen. Donk, avèk fasilite wout la bare. Anfèt, pa gen, pa t janm te gen batay. Nou pa, nou imajine depi lè gen yon batay ki fèt sou Gresye. Donk, Gresye a, pandan plizyè okazyon, yo fè dè atak pou vin Leyogàn. Gary, Gary, m pral eseye rele w dirèk, m pral eseye rele Gary dirèk, kominikasyon ti jan parèt trè difisil la, e ban m eseye rele Gary dirèk paske la kominikasyon ti jan pa fasil ditou, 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 e li pa fasil ditou, ditou pou n jwenn e Gary, e bon, Bilolo Kongo t ap eseye rele la pou nou tou, men malerezman. E bon, malerezman kominikasyon ti jan pa fasil ditou, ditou, ditou. E men fò m di w, pran Gres, pran Kenskòf, Leyogàn bokou pli prenab. Lè w pran Kenskòf, li pi fasil pou w kapab rive kounye a sou Leyogàn. Sa vle di ke pa bliye Kenskòf, lè w pran tout zòn mòn anlè a, e Kafou, ou pran Kenskòf, ou pran Jakmèl, ou pran Leyogàn, zòn sa yo, yo entèkonekte. E depi kèlke tan, men nan emisyon espesyal sa kote ke n ap pale de irresponsablite lapolis la an matyè de sekirite, nou tou di tèt nou ann fè yon ti kout pye tou nan Petite Rivière de l'Artibonite piske jodi a se yon emisyon espesyal ke n genyen nou pral pale avèk Vens Désir piske anpil moun te gen espwa ke Petite Rivière de l'Artibonite pral reprann konfyans, bagay la genlè vire nan men yon moun la piske espwa nou yo tonbe a lo. Venès Désir bonsoir ou se jounalis kap travay dan Petite Rivière Latibonit dan rejyon Latibonit lan menm e ou te kontan ou te kwè Venès Désir kòm nèg rejyon an ou te santi van espwa ap soufle anpil moun te menm gentan ap fè pwojè pou fèt Sen Jewòm nan Petite Rivière de l'Artibonite èske se Tonton Nwèl èske ou santi N ap repèdi Petite Rivière de l'Artibonite ankò? Désir bonjour. Bonjou, bonjou, bonswa Guerrier Henry, e bonjou, bonswa tout zanmi entènot, oditè ki branche divès radyo. Paske nou konnen emisyon sa a li pa rete kote li a tou senpleman, divès radyo ap releye l paske se Guerrier Henry k ap pale. E tankou jan w di l, sitiyasyon an parèt trè difisil pou Petite Rivière de l'Artibonite fas avèk otorite yo ki pratikman antann yo ap gade ti rivyè Latibonit ap disparèt. Yon komin ki te gen plis ke 2 zan depi lapolis te abandone l, lapolis retounen nan komin nan, pou moun yo se te espwa total, yo te konprann ke tout aktivite ta pral reprann. Malerezman, aprè youn nan blende ke ofisye kenyan yo t ap itilize te fin pase anba flanm dife, 28 desanm ki sot pase a, tout operasyon sanse kanpe. Pou kounyè a, se bandi yo ki te konfine nan baz yo pa lapolis, ebyen ki otomatikman ap fè 2 atak sou polis nasyonal la nan nivo Ti Rivyè Latibonit. Depi plizyè jou, ebyen bandi yo gaye toupatou nan 2 lokalite ki tou prè sant vil Peti Rivyè Latibonit, tankou Lanyandi, tankou nan zòn Lanmo, Makès, e anpil kout zam pa sispann tire nan direksyon sant vil Peti Rivyè, ki pèmèt ke popilasyon an ki oblije ap fè rezistans avèk boutèy wòch pou repouse bandi. Prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, Lesly Voltaire, te di genyen 430 polisye ki mobilize nan depatman Latibonit pou kraze gang yo, e se sa direktè jeneral lapolis la te di l. Sepandan, santrevil Peti Rivyè Latibonit, kote batay la fèt avèk gang yo, li twouve l nan yon sitiyasyon kote pa gen efektif. Genyen omwen yon swasantèn polisye ki pa ka reponn avèk sa k genyen an, paske ap gen nan yo ki pral an konje, lè yo ale an konje, Anpil nan yo ki al an konje yo pa retounen nan komin Peti Rivyè Latibonit. Sa vle di plan operasyon pou kraze gang Ti Rivyè Latibonit lan, li poko demare bò kote wo kòmandman lapolis lan. Se sa k fè moun Ti Rivyè pa sispann leve vwa yo pou egzije otorite yo ap pran responsablite yo. Maten dimanch lan, nan santrevil Peti Rivyè Latibonit, gen gwo mobilizasyon kote moun yo ap rasanble devan Fò Lakès a Pyèwo, youn nan espas ki reprezante on pakèt bagay pou peyi a nan istwa peyi a, paske nou sonje 4 o 24 mas 1802, se te la batay te fèt nan Fò Lakès a Pyèwo ki te demare batay endepandans lan. E moun yo ap pakouri plizyè ri nan vil lan pou y al kanpe devan komisarya pou yo mande lapolis kilè operasyon pou demantle gang Gran Grif la ap demare tout bon vre nan depatman Latibonit, Guerrier. Guerrier Henry. Mèsi anpil. Men te gen anpil espwa e te gen anpil moun ki te kwè ke gen yon bagay ki t ap regle. Men finalman, sitiyasyon an li chavire nan men moun yo, piske gang nan li reprann konfyans selon enfòmasyon ke n genyen. Men èske kokorat 100 ras yo menm bò kote pa yo, èske y ap pran longè apre dènye masak yo te fè dan komin Gwo Mòn? Kouman sitiyasyon an ye sou Lestè e nan zòn kote kokorat 100 ras yo ap evolye yo menm? Alò, e fòk nou di ke mesye kokorat 100 ras yo toujou ap frape. Sou wout nasyonal nimewo 1 an, yo pa sispann fè kidnaping nan zòn Lakwa Tris, e sitou sila yo k ap soti Gonayiv pou travèse, pou y ale Lestè, pou y ale nan vil Senmak, pou y ale Pon Sonde. Ebyen, se o aza ke moun jwenn aksè pou yo travèse wout nasyonal nimewo 1 an. Se te tout depatman Latibonit ki te kòmanse repran konfyans aprè deplwaman ke yo wè lapolis te fè e 4 oktòb 2024 ki sot pase a, aprè masak ki te fèt Pon Sonde, moun yo te rive konprann ke lapolis ap vin fè yon bagay serye. E direktè depatmantal ki la a, Caleb Exantus, pratikman pral gen plis ke 4 mwa depi l la a. Jiskaprezan lapolis pa gen yon bilan sou kantite bandi ke yo arete oubyen bandi ke yo stope oubyen ansanm sezi ke yo fè nan baz bandi yo. E moun yo te tèlman mobilize nan Ti Rivyè Latibonit Guerrier Henry, sonje ke ou te fè yon emisyon la a, ou te relate pwoblèm dwòn ke lapolis te kab genyen. Otomatikman n te fin fè emisyon an, gen de moun ki nan dyaspora ki t ap tande Guerrier. Yo te aji an konsekans. Dwòn ant 4500 a 5000 dola ameriken pou remèt avèk lapolis pou omwen yo kapab avanse nan kad operasyon yo. Jiskaprezan, lapolis pa janm te gen bidjè pou kesyon manje pou polisye yo ki nan operasyon sou Ti Rivyè. Se moun k ap viv nan kominote a avèk dyaspora a ki kontribye pou mete manje disponib pou lapolis. Reparasyon komisarya Ti Rivyè Latibonit pa t janm gen bidjè pou li pou jiskaprezan. Se popilasyon ki envesti lajan yo ki pèmèt komisarya a li pratikman ap prepare pou polisye yo gen kote pou yo dòmi. Kesyon gaz pou blende yo, pa gen bidjè pou yo. Se moun ki nan vale a ki mete gaz nan blende yo pou lapolis. Non, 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 Désir, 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 eskize m. Non, la, la, eskize m. Èske, talè, talè, talè. Sa vle di ke se kominote an ki bay gaz, ki bay polisye manje? Kominote a ki fè tout sa yo, sa k nan dyaspora a avèk sa k ap viv nan kominote a, ki mete gaz nan blende yo, ki bay polis yo manje. Men, kote tout lajan lapolis di l genyen yo bay lapolis yo? Sa vle di, èske pa gon Bon, jiskaprezan yo poko rive. Yo poko rive sou Latibonit, yo poko rive sou Pran enfòmasyon sa, pran enfòmasyon sa pou mwen Venel. Èske pa gon bidjè ke lapolis lan genyen dan Latibonit pou lapolis nan kad operasyon sa yo? Paske pa, Jiskaprezan, li gen petèt gen dwa nan wout men l poko rive, se popilasyon an ki mete gaz nan blende yo, se popilasyon an ki bay polisye yo manje, se popilasyon an k ap repare komisarya kote polisye yo ye a, se popilasyon an k achte yon dwòn pou 4 a 5 mil dola ameriken remèt avèk lapolis nan kad travay ki ap fè la. Men, lapolis di li gen bidjè yo, 280 milyon de goud ke yo bay resamman la. Ebyen, Venès, verifye, verifye, verifye ankò, bro. Eskize m, mwen ensiste. Sa vle di, e popilasyon k bay gaz? Guerrier Henry, 280 milyon sa poko rive nan depatman Latibonit. Sonje ke n di w. Non, se pa pou Latibonit, non, se pa pou Latibonit lajan sa, non, men lajan lapolis la genyen pou mennen operasyon. Non, pou lapolis, m dakò wi pou lapolis, men li poko, tranch pa Latibonit lan poko rive. Paske se antreprenè, popilasyon ki nan depatman Latibonit ki mete gaz. Menm kawotchou blende yo ki konn pa fikse, se popilasyon an ki pran kawotchou yo, voye yo an Repiblik Dominikèn pou fikse yo, mete nan blende a. Se moun Latibonit ki fè tout sa ou wè y ap fè a, se pa san rezon ki pèmèt ke konseye prezidansyèl, ki pèmèt ke premye minis, ki pèmèt ke direktè jeneral lapolis ap voye flè pou moun Latibonit, paske moun Latibonit yo kontribye nan tout fòm. Yo bay enfòmasyon. Ou wè kesyon ransèyman, popilasyon mete yo disponib pou ransenye lapolis, pou ba yo enfòmasyon san yo pa peye yon goud pou sa. Mèsi anpil, mèsi anpil Désir, mèsi anpil, mwen te kontan fè ti pale ansanm avèk ou, a byento e kenbe la kouraj e epi fòs avèk tout moun Petite Rivière de l'Artibonite, jodi an gen gwo mouvman kap fèt nan vil Ti Rivyè Latibonit, si gen enfòmasyon pa ezite E nan vale a, fòk nou di tou, Ti Rivyè gen mobilizasyon, nan vale a ap gen mobilizasyon demen 17 lan devan ansanm komisarya yo. Lyankou ap gen mobilizasyon, Zèrèt ap gen mobilizasyon, Senmak ap gen mobilizasyon, Pon Sonde ap gen mobilizasyon e nan vil Gonayiv. Gonayiv, ap gen mobilizasyon pou moun yo al mande lapolis ki sa k anpeche yo poko dekole avèk operasyon ki pou kraze gang yo nan depatman Latibonit. Mèsi anpil Venès Désir, mèsi anpil. N ap raple ke dan aktif nouvo nouvèl direksyon jeneral polis sa, nou konte prè de 4 masak ki fèt sou popilasyon an. E nou sonje nan mwa oktòb, debi oktòb ki sot pase la, kokorat Gran Grif masakre nan Pon 102 plis pase on santèn moun. Genyen tou Primati ki te pale de on gwo masak ki te fèt dan zòn Waf Jeremi, Baz Mikanò. Leta te pale de 180 moun ke gwoup gang sa a touye. Jiskaprezan, pa gen okenn swivi, pa gen anyen k fèt. E nou sou dezyèm masak, twazyèm masak ke n konnen ki fèt ankò, se nan zòn Pon Sonde, pa Pon Sonde, n ap pale de zòn Gwo Mòn, plis pase 11 moun pèdi lavi yo, bandi ouvè kout zam sou yo, men tou Kenskòf, kote ke pako gen chif, poko gen posiblite pou denonbre kantite moun mesye gang yo egzekite, men gen plizyè peyizan ki fè eta de fanmi yo ki mouri, y ap konstate kadav moun yo. E jiska prezan nou pale avèk majistra Jean Massillon, li pa an mezi pou l konfime pou nou koze afè ti bebe nan dife a, li di li pa genyen enfòmasyon sa sou komin li. E gen yon dam laprès pale ki ta mouri dan ki t nan komisarya Petyonvil, men majistra, otorite lokal yo, kazèk yo pa gen enfòmasyon sou afè ti bebe sa, mwen te di n sa m ap chache enfòmasyon pou nou, e paske lè enfòmasyon bay fò n verifye, fò n konfime. Epi mizapa de sa, mwen aprann de moun nan zòn Kafou Fèy yè te genlè an difikilte tou piske genyen 2 gang ki soti nan Gran Ravin ki ta fè aso sou zòn Kafou Fèy e yo ta menm pale de yo te wè prezans plizyè nèg ame sou zòn enpas Edi. N ap genyen pou ke n kapab retounen avèk kesyon sa toutalè nan edisyon espesyal sa a jodi an la. E nou pral eseye refè kontak ankò avèk Bilolo depi kèlke tan. Bilolo se di tèt li ke li ofri tout li menm pou kapab gade kouman n ka soti nan sitiyasyon difisil sa a. Enben, li deside mennen de mouvman, mouvman sekwe kò. Enben, maten an nouvèl la tonbe, Kenskòf li an pati livre nan men gang yo. Yo sinyale n prezans lapolis nan komisarya Kenskòf lan, men pa genyen anyen de konkrè ki ap deja reyalize. Men m vle chak grenn moun konnen, te gen eta dijans sekiritè ke leta te pran, kote leta te di ke y ap angaje tout jèn gason, jèn fanm pou pote kole. Nèg yo pran on eta dijans, eta dijans lan yo pa janm reyalize anyen, pa janm gen okenn atik, pa janm genyen okenn deba k fèt sou kesyon eta dijans lan vre, ki fè tout nèg kwaze bra yo epi y ap konstate on peyi k ap depafini. Tandike lè on peyi an sitiyasyon difisil, ou rele tout kalite moun pote kole, ou rele tout kalite moun pote lamen fòt pou kapab gade nan ki nivo e pwoblèm nan kapab rezoud. N ap retounen ankò Leyogàn avèk Gary Alliance, avèk li n te kòmanse pale toutalè a. E jisteman, nou rive jwenn Bilolo ki deja avèk nou an liy. Bilolo, moun yo ap deplase maten an, mesye yo anvayi Kenskòf. Nou konnen depi kèlke tan ou angaje w nan yon gwo batay pou ede popilasyon soti nan sa l ye a. Enben, movèz nouvèl se ke yo rive sou Kenskòf, mesye yo a 5 minit de komisarya Kenskòf la. E batay la ou lanse l deja, moun mobilize, men nou konstate de jou an jou absans Leta e gang yo menm y ap avanse sou popilasyon an. Mwen kontan resevwa w nan emisyon espesyal sa a. Bonjou Bilolo. Bonjou Guerrier Henry. E mwen menm mwen konstate, mwen toujou di l ke nous sommes des ingouvernés, pa gen moun k ap dirije. Toutotan sitiyasyon sa konsa, yo p ap janm fè eleksyon, y ap toujou pran de pretèks pou yo di w ke polis la pa gen materyèl e se sèl fason pou yo rete nan pouvwa. Donk jounen jodi a nou wè aklè ke Leta se li ki gang. Mwen bouke di l, pèsonn pa janm tande l. Kòman w konprann pou yon sèvis entèlijans peyi, kòb la se separe yo separe tout branch pou yo. Donk sa vle di Leta pa janm gon moun ki ka di l men nan konbyen tan gang ap vini, kòman n ap fè pou kanpe yo, anyen. Sa vle di se yon popilasyon ki libre a li menm. Majorite silansyez la, si nou pa pran lari, n al fè sitting devan kay nèg sa yo, pou yo bay pouvwa a, pou nou ekri tout moun ki mete yo, Core Group, Caricom, ONI, tout moun nèt pou n fè konprann ke nou pa vle moun sa yo, nou pa vle fòs miltinasyonal, ke polis la gen kapasite pou l goumen, se lòd ki pa janm resevwa, n ap toujou rete nan menm tenten. Donk se yon peyi ki pou fèmen pou moun sa yo pa jwenn lajan taks nou ki pou nouri avidite. Se lè sa nou pral fèmen. Donk nou deja konnen nou se yon pèp ki lach. Le boycott c'est l'arme des faibles. Ke tout moun chita lakay yo pa peye taks, pa al labank, pa fè anyen, m ap gade kisa y ap fè ak peyi a. E, enben, bon, jan ou te anonse l la, moun yo te reponn a lapèl, men jodi an bagay la vin yon ti jan pi konplike. Gang pran Kenskòf, Bilolo, sa vle di otomatikman sèl ti espas ou te genyen sou Petyonvil la, e li pèdi otomatikman. Non, men se pa menm sa, pa bliye ke moun yo se pa Kenskòf yo fèt pou yo desann Jakmèl, Peredo, pou y al nan sid la. Donk, se yon konsta akablan, malgre gen yon moun nan sekirite piblik, malgre gen tout tank, cha, fòs miltinasyonal, elikoptè, ou wè se yon konplo. Non, wi, wi, ou gen rezon, se yon konplo. Paske gen twòp moun atè a. Se yon konplo. Gen twòp moun, gen twòp materyèl. E gang yo pa gen blende. E gade byen pou wè, gang sa yo, gang sa yo, se a pye yo ye wi. Wi, se vre, se a pye yo fè wout. Gang yo pa motorize, yo pa nan machin, yo pa nan anyen. Se yon seri de jèn gason ki pa fè anyen, yo peye yo byen, epi yo antre nan gang. Jiskaprezan, lame pa pran moun, lapolis pa pran moun. Le peu de moun ki gen nan lame a, y ap sekirize 9 malpwòp. Donk se pèp la ki pou di yon mo. Paske m toujou di l, lè n ap fè ti manifestasyon 100, 150 moun, 20 mil moun, oke. Men èske si yon milyon moun pran lari, lapolis ka gaze yon milyon moun? Non. Lapolis pa ka gaze yon milyon moun ki deside mache al poze moun sa yo kesyon. Nou pa di boule yo, nou pa di tiye yo, men kanpe devan lakay yo. Mande sa y ap fè avèk nou menm. Jounen jodi a, ke lekòl fèmen, ke bank fèmen, ke tout bagay fèmen, pou n konnen ki peyi n ap fè. Dayè, mwen menm avèk gwoup moun k avè m yo, nou mande pou moun sa yo demisyone. Pou n fè yon lòt gouvènman kote nou Ayiti p ap tounen yon gato pou pataj ministè, pou pataj direksyon jeneral. E fòk gen yon pousuit ki fèt kont moun sa yo pou anrichisman ilisit e abi pouvwa. Donk si n ap fè peyi, fò n kòmanse fè peyi depi jounen jodi a. Mèsi anpil Bilolo, mesaj la li lanse, mesaj la lanse, si n ap fè peyi fò n kòmanse jodi a. Mèsi anpil, m te kontan fè ti koze sa avèk ou, n ap gen pou n repale byento. Babay. Ayibobo frè pam. Vwala Bilolo Kongo avèk li nou tap fon ti koze nap mande zanmi an e ajoute kredi sou telefòn nan paske la li fè depi wè fè pip pip la sa vle di ke minit lan fini 5038 moun deja e konekte ansanm avèk nou nap di moun yo e mèsi anpil paske yo reponn 5038 moun se kanmenm yon onè maten an ke tout moun sa yo yo avèk nou maten an san konte sou Ini FM plizyè lòt medya ki releye nou nan kad emisyon espesyal maten an atire atansyon moun yo sou kanpay sa a ke gang yo tap mennen pou rive Kenskòf yo lonje rivyè fwad pou yo kapab rive Kenskòf se 21 jou depi ke gouvèneman an te gen tout eleman denfòmasyon nan men l sou sa k ap pase a, enben nèg yo rive nan yon sit ekstrèmeman estratejik pou Leta ayisyen, se sit kote ki loje, anfèt, kalite antèn de kominikasyon yo, pi gwo rezo antèn de kominikasyon ki genyen nan zòn nan. M sot pale tou avèk Alfredo toutalè a ki sinyale nou tou ke zòn sa gen yon bèl pak ki yon zòn pwoteje ki anlè a mesye yo gentan pran l. e nan wout ki pou kondwi vè yo menm nan, yo vide lwil atè a nan wout lan, sa ki rann aksè pou ke lapolis rive jwenn yo an ekstrèmeman, ekstrèmeman difisil. E li fè 10 è e 30 minit, mwen konprann angouman nou, m konprann jan nou te enterese pou n genyen enfòmasyon yo. N ap genyen pou ke nou repale ankò e nan jou k ap vini yo la, n ap kontinye fè l, men m p ap kite, m p ap kite e n ale san m pa jwenn e on otorite anndan Leta a, jan n te di an. Nou pral eseye retounen ankò dan Leyogàn, paske anfèt e setyèm seksyon Leyogàn, e m pral gade ki kote setyèm seksyon Leyogàn sitiye, èske gen posiblite pou ta genyen on ramifikasyon ant gwoup sa a ki Kenskòf la avèk setyèm seksyon kominal e Leyogàn, paske fò m di w gon plan, genlè gon plan ki byen trase la, e malerezman n ap pèdi Gary Alliance, èske setyèm seksyon kominal, piske yo te di n ke gen de gwoup ame ki deja dan on seksyon kominal Leyogàn, èske genyen on sòt de lyen, èske gen on koneksyon ant setyèm seksyon ki ta ale sou Koupo oubyen ki ta al tonbe menm nan nivo Malanga. M pa ka sitiye setyèm seksyon Leyogàn nan, men m konn konfigirasyon zòn anwo a byen. Èske genyen posiblite pou ta genyen yon koneksyon ant 2 zòn sa yo, Gary? Alo, alo Gary? Alo Gary? Nou pèdi, wi, Gary, Gary, nou pa ka rele w dirèk paske nou gen yon pwoblèm de minit ke y ap ajoute sou nou la. E èske, alo, alo? Bon, mezanmi, kominikasyon pa fasil avèk Gary. E, bon. Mezanmi men nan kisa n tonbe la ok men nan kisa nou ye jodi an e ki lòt moun pou m rele la banm yon otorite m rele non mezanmi yo pa vle pran apèl mwen non kiyès m ta rele la voye nimewo PM nan mwen premye minis lan pou mwen m te ka konn kisa bagay la ye e pou janm rive tonbe atè plat konsa nan peyi. Gon jeneral, gen tout kalite moun, hein, nou pèdi. E mèsi anpil tout moun, m pa ka jwenn Gary, mèsi anpil tout moun, li fè 10 è 34, mèsi anpil tout moun ki te avèk nou jodi an, e fòk nou deplase paske anfèt n ap retounen aswè a, aswè a 8 è boul, 8 è n ap gen plizyè envite avèk nou.